Kòman nou ye? Jan mwen te pwomèt nou nan videyo ki pase a, donk ou menm ki genyen kanè a nan men w, ki bezwen voye l ale, donk n ap montre w sa ti kras pa ti kras, youn aprè lòt, kòman ou ka voye papye ou ale pou kont ou. E pa gen anpil pwoblèm nan sa. Il suffit que ou swiv atantivman, ou rete trankilman, gade videyo yo, aprè sa pwosesis yo, w ap ka fè yo pou kont ou. Men avan, kite mwen kite yon salitasyon pou nou chak ki toujou gade videyo m yo, ki toujou kite yon kòmantè e ki toujou pataje yo tou, ki like. Donk, se yon plezi pou nou, pou nou toujou pase enfòme w, pase ba ou ti kal nan konesans ke nou genyen. Donk, yon bagay mwen toujou di, lavi nou pa long, lavi nou kout, lavi nou limite, lavi nou mezire sou tè a. Tout moun dwe toujou fè tout sa k depann de nou pou nou pran swen lavi nou, pou nou remèt lavi nou a Jezi, paske Jezi pa lwen pou l retounen. Vle pa vle, vle wè pa wè, li genyen pou l retounen. Donk, se sa mwen te genyen pou m di nou. An nou antre nan sijè nou. E m panse ke si videyo sa w gade l byen, w a dwe met poze w sou telefòn ou, sou tablèt ou, sa yo w ap fè yo alèz, w ap fè yo trè byen. An nou gade ansanm kòman pwosesis la ye. Nou prale sou Google. Ok, sou Google, n ap ekri migration RD. Pa bliye, correo, email mwen te fè nou kreye a, se pou sa menm. Se avèk li nou pral kreye kont migrasyon an. Ann ale la, ok? W ap ekri la, migration RD. Epi, ou lanse l. Kounye a, w ap vin tonbe la. Ann gade. Ok, w ap wè la. Gade, w ap wè la make login, LOGIN, epi migrasyon, w ap klike sou login nan. Epi, l ap mennen ou la. Gade byen la. Pran san w gade byen la. W ap wè usuario, contraseña, w ap wè recuperar credencial, epi w ap wè crear cuenta. W ap pran crear cuenta. E se avèk email mwen te fè nou kreye a. La ou pral ekri, lè w fin klike sou crear cuenta, l ap ba w sa, w ap ekri email la. Epi lè w fin ekri email la, jan ou te fè l la, epi ou voye l ale. Ok? Ya ou fin ekri email la la, email ou te kreye a, sou Gmail la, ou voye l ale. Epi dja, yo voye mesaj ba ou sou email la. E sa fè nou te fè pwosesis email la avè w anvan, sou email la. Nou prale sou email la, ok? La, email nou te kreye. Wè li make DGM, sa e link yo gentan voye ba ou sou email ou te kreye a. Ouvri email la, mesaj la, epi ou prale la. Wè l? Ou prale la. Ou di, haga clic aquí. Epi w ap klike kote ki sou aquí a, epi l ap ba ou sa. La ou pran Dominicanos, epi w ap pran extranjero. Ok? Extranjero. Sa w ap fè? W ap klike sou extranjero, paske etranje ou ye. Èske w konprann byen? Ou fè ti pwen an sou extranjero, epi w avanse la ou di registrar, ki se anrejistre. Epi l ap ba ou sa. Kounye a ou pral ranpli sa yo youn apre lòt. Kote ki gen nasyonalite, w ap chwazi nasyonalite w, se ayisyen, w ap chwazi ayisyen. Èske nou tande? Ou prale, w ap chache Ayiti la. Epi, lè w fin jwenn Ayiti, si se pa ayisyen w ye, si se youn nan lòt nasyonalite sa yo, w ap chwazi l. Epi nan usuario a la, usuario a, w ap bay yon non. Ou ka mete non w si w vle. Ou mete yon non. Èske w la? Ou mete yon non. M ekri non an, ok. M efase sa, m ap mete yon lòt non, ok. Ou ekri yon non. Mwen tande byen sa m di, ou ka mete non pa w oubyen ou ka chwazi mete non yon lòt moun. Lè m di lòt non, yon lòt non. Èske sa m di la? Yon lòt non. Men, m ta plis konseye w mete non pa w. K ap pi bon pou ou. Paske se yon kont w ap kreye. Kreye l avèk non pa w. Nou avanse. Epi anba la, w ap ekri yon modpas. Contraseña, se yon modpas w ap mete. Ou ka ekri 1 a 8, si w vle. Yon modpas ou p ap ka bliye. Èske w la? Ou ka ekri 1 a 9, oubyen ou ka ekri non ankò kòm modpas la. Ou konprann byen sa m di w la? Ou ka ekri non ankò kòm modpas la. Tande byen sa m di w. Nan modpas la, li dwe yon bagay ou p ap bliye. Ou ka ekri non w, oubyen ou ka ekri 1 a 9. Nou fini. Kounye a n ap desann anba ki di, la a wè li, nimewo paspò w, epi nimewo rezidensia. Pa bliye ou menm, si se rezidans ou genyen, w ap ekri nimewo rezidans. Si se kanè ou genyen, w ap ekri nimewo kanè a. Si ansyen ble ou genyen, ou konnen kòmanse pa 2, epi ou ekri l. Èske ou tande byen sa m ap di w la? Ou ekri nimewo kanè a. Lè ou fin ekri nimewo kanè a, epi gade sou adwat la, w ap wè nimewo paspò. Ou ekri nimewo paspò w la, paspò pa w la, nimewo li, w ap ekri. Èske ou tande byen? W ap ekri nimewo paspò w la. Swiv byen, w ap ekri nimewo paspò la. Epi lè w rive la, yo mande w, sa se non ou, ou ekri non w la, ou wè li, nombre, ou ekri non w la. Èske w la? Nombre, apellido, ou ekri non w la. W ap wè l make, ou gen de kazye. Sa vle di si w gen de non. Egzanp, ou gen Jean epi Baptiste, ok? Epi apellido a se menm bagay la. Ou wè yo met de kazye, se pa anyen. Èske w konprann byen sa m di w la? Epi, lè w rive la a, w ap wè dia, mes, ane. Se dat de nesans ou. Si w fèt nenpòt, ou fèt premye, w ap mete premye mwa. Se premye mwa, epi ane, sèks ou se maskilen, w ap mete maskilen. Si F, w ap ekri sou F. La ou ekri ane ou fèt la. Ok. Epi, la a se nimewo telefòn yo mande. Nimewo telefòn w ap mete, yo wè telefòn, se telefòn fiks ou genyen, se selilè, w ap ekri nimewo selilè ou genyen an ladan l, nan kazye sa ou, jan w ap ranpli l la. Èske n ap swiv mwen byen? Donk, konsa, pran san w e w ap ka fè l pou kont ou. Epi, la se zòn soti, si Aswa, si Bokowa, Balawona, kote w rete a, si e Tomadjòl, kote w rete a, ou chwazi youn ladan l. Ou chwazi nenpòt kote w vle, kote w ye a, wi, kote w ye a. Èske w byen? Kote w ye a, ou chwazi l. M chwazi Monte Plata mwen. M chwazi Monte Plata. Donk, m pa konn anyen de lòt bò a, men m chwazi l. Paske yon egzanp m ap montre w, m mete yon anba la, sa se zòn kote w rete a. M mete yon zòn. Epi nan anba k make street la, sa se ri kote ou ye a. Ou ekri li la. Pran san w, ou ekri ri kote ou ye a. Epi, ou kanpe. Lè w fin ekri ri a, epi w ap desann anba, w wè l make registrar oubyen cancelar. Registrar la anrejistre. M klike sou li. Ay, yo di m atansyon. La contraseña no coincide. Sa vle di moute tounen anwo a, gon erè ki te pase nan modpas la. Èske w la? Sa vle di si w kwaze avè l, m efase l, donk gen youn, swa gon chif anplis, oubyen gon chif ki pa sanble. Donk mwen moute, sa m fè, donk mwen remete. Mwen remete modpas la ankò. Poukisa? Paske yo di m li pa koenside, yo pa menm. Epi, lè m fini, m desann anba, menm jan m te desann nan, epi m di, wè li, registrar. Epi, baton. M fini, epi m di guardar, rap, pou m ka kite sou telefòn. Donk, se konsa pou kreye kont ou sou imigrasyon an. Email nou te fè nan videyo anba a, li enpòtan pou genyen li, aprè pou kapab fè tout pwosesis sa. Donk, se tout sa te pote pou ou. Nou swete w pase yon ekselan joune. Bon moman, si w nouvo, abòne, pataje l a yon zanmi w. Donk, pa bliye, se toujou zanmi w, frè w Jacques, ki toujou pase pwen pou enfòme w. A la pwochèn pou yon lòt videyo.